Peyi a gon pwoblèm. Pwoblèm peyi a genyen, yo toujou mete yon moun sou kote. Vin aklè wi Johnny. Si yo te fè yon pouvwa, yo mete tout moun ladan. Si yo t ap pèdi pouvwa, yo t ap pèdi pouvwa tout moun. Si w mete moun fou sou kote, epi moun fou byen renmen sa li menm, moun fou dòmi nan lari, li pa peye lwaye. E moun tèt dwat ap kouri? Moun fou ap reflechi. Moun tèt dwat ap kouri. Sa w panse de bandi yo k ap pran peyi a Johnny? Se kesyon de revolisyon k ap tonbe. Depi lè prezidan Jovenel Moïse fin mouri, tout moun sispèk. Gen moun menm, gen moun menm nan, gen moun menm nan bwa jilwèkè l sote l tire. Li tèlman petèt petèt. Si prezidan pase mal, ou menm ki pa anyen, ou pral benyen moun sa yo. Johnny, sa w panse de bagay lapolis la kounya la, aktyèlman la? Grenn pa grenn l ap pran yo. Bon, lapolis ap mande sekirite, e sekirite nan men l. Men moun fou se. Jij ap mande jistis, e jistis nan men li. Sa w panse de bandi a sida? Bon. Ki bandi? Gen bandi legal, gen bandi ilegal. Bon, nou tout, pa gen bandi legal ni ilegal, tout fon sèl kounya a. On sèl. Tande. E. Bandi pi rèd ke sida. Mizik m fè rap moun fou. Dezyèm mizik m pral fè a, m di bandi pi rèd ke sida. Sa k fè w di bandi pi rèd ke sida? Paske Sida ba w tan pou kaka. Sida ba w tan pou reflechi. Sida ba w tan pou kaka. Men pa bandi. Bon bandi a gen de jou menm tèt li l anvi tire. Ki di ou menm k ap trennen moun devan l. Hey! Menm moun fou sezi. Menm moun fou sezi. Wi, tande. On peyi w ap viv. Pandan w ap viv la, moun fou ap kontwole. E moun fou pa gen pòtpawòl, moun fou pa gen ministè, moun fou pa gen anyen. Èske w panse si n bay Patrick Monseigneur ministè moun fou a pou l jere? Men fò l ta fou.